Mezanmi, ann swiv istwa sa a. Istwa 3 jèn gason ki te byen. Pou n gade kòman Nwèl pral mouri paske li pa respekte madanm zanmi l. An nou swiv istwa sa ansanm, an nou gade istwa sa avè m pou nou kapab wè kijan Nwèl pral arive pèdi lavi l paske li pa respekte madanm patnè l. An nou swiv istwa sa, se yon trè bèl istwa. Ki fè yo di w pa janm fè zanmi konfyans a madanm ou, pa janm fè zanmi konfyans. Nou pral gade istwa sa ansanm, nou pral wè kijan Nwèl te byen avèk Atis Evens, malgre Ti Bab t ap bay misye konsèy, plizyè repriz l al lakay Atis Evens, l ap manyen madanm Atis Evens, l ap pwopoze l, malgre l byen Atis Evens. Lè w byen avèk yon moun, fòk ou respekte menm chen devan pòt lakay moun sa. Fòk ou bay moun sa tout respè. N a pral gade jan Nwèl pral pèdi lavi l. N a pral gade istwa sa a. Ou menm k ap gade videyo sa a, m swete w kontinye bay chanèl la love, abòne, pataje videyo sa bay plizyè moun. Epi pou w jwenn yon, w ap jwenn yon trè bèl leson anndan videyo, anndan istwa sa a. An nou pral gade avè m kijan Nwèl pral pèdi lavi l. Mèsi. Yo, sa k pase menm? Monchè, nou anfòm wi men, n ap move. Chaje menm. Sa k pase mwen Atis Evens poko janm rive la menm. Pa konn sa l gen menm. Bueno. E misye k ap vin fè montay yo mwen? Wi, misye k ap fè montay yo pou ou menm. Monchè, w konnen tan an pa fasil baz. Sa ka rive misye, bon, lè lè a pase, ou konnen aktivite yo anpil. Bon, antouka, n ap swiv pou nou. Sa pa vle di li p ap vini menn. N ap tann, n ap fè yon ti tann. N ap tann. Yo menn. Palan de sa papa, misye gon bèl grenn fanm lakay li a papa, byen kanpe bagay ki pa manke anyen non, son moun Bondye fè genlè te fèt a de men wi menn. M pa konn sa w panse de sa menn. Yo, se tèlman sa w di m nan m wè son bagay ki sot biza toujou baz. Ou gon di m ou alèz a misye baz. Imajine w pou sa w di m misye fè pou ou nan montre w fè montaj videyo tout bagay. Epi pou w gentan ap pale m de madanm misye la. Ou konprann sa m di w la? E w alèz a nèg la lontan, sèke w ap swiv madanm li lontan menn. Fò n pa konsa mesye, lè yon nèg alèz avè nou, se li k alèz avè nou, fò n fè pridan a fanm ni. Ou konprann sa m di w la? Non men, m pa di w sa pou anyen non papa. M jis di w sa menn. Ok, ay di m panse si m wè yon bagay, m ka di w men sa m wè, men sa m wè menn. Antouka, men atis la gentan gen kou m lan, l prèske rive menn. N ap tann misye menn. Byen, pa gen cho menn, repanse bagay yo menn. Ya menn. Vizyon fanm nèg la pa fè l baz. N ap panse pou nou menn. Ok. Ya men misye ap vin la menn. M te di w misye prèske rive. Ah, apa misye rive vre. Misye renmen nonm wi papa. Misye wè da tout nonm menn. Ya. Ya. Mesye, l ap tann mwen, gen ap tann mwen lontan la menn. Sa k ap fèt menn? Original. Sa k ap di la menn? Men ou konnen nou poze menn. Yo, ak gen la menn? E patnè sa w ap pale m de misye la menn? Pou bagay la menn? E mwen menm, se mwen menm. Bon ok menn, pa gen danje. Yo atis la, misye m bezwen jere pou mwen la a papa, m pa konn kòman w ap fè sa menn. E misye gon pwojè l bezwen fè la, li gon feyton l bezwen soti menn. Kounya m pa konnen, genlè ou k ap ka filme pou li, ou k ap fè montaj pou li. M vin kote w pou w di m kòman w ap fè sa pou li menn. Ok. Yo, Ebyen banm diw menn, ou konn kondisyon yo deja menn, ya m pral diw kondisyon yo. A vle di nèg la e patnè w li ye, ou wè sa m diw la. M pa konn misye, ou wè sa m diw la. A vle di, piske e patnè w, e patnè m tou. Ou wè sa m diw la, ou pale m de misye kèk jou menn. A vle di, e pou montaj videyo ou gentan konn tout bagay. M panse w esplike misye tout bagay. E m panse ke talè konsa m pral pran yon bagay nan men yon moun. Epi m pral ba nou randevou pou nou tcheke m lakay la talè konsa paske m pap fè anpil tan deyò. N ap jis tcheke m, m ap pase lakay la m pou bay sèlman epi pou m konnen kijan m ka planifye bagay a misye, kòman m ka pran wè gade videyo yo avan m kòmanse fè montaj pou misye. Ou wè sa m di w la? Monchè e atis pa m, maestro pa m, donk e lè m ap di w sa misye se yon nèg mwen avè l nou alèz lontan. Ou konprann? Misye kolòn mwen, bon bagay, ou konprann sa m di w la? Men, se jan w wè m di w la, donk e. M gen yon pwojè an kou. M gentan filme anpil videyo filme, ou konprann sa m di w la? Men, jan w di a, m ap bezwen pou fè revizyon videyo ansanm avèk mwen, sa k pa nan plas yo, sa k pa bon, ou konprann? W ap jis fè yon aranjman. Epi n ap sèlman negosye, w ap di m men konbyen sa ap koute m baz, ou konprann? Sa pa pwoblèm tou, ou pa janm konnen m ka kontinye travay nan staff ou. Si sa posib. M ap tann repons ou menm. Bon, e. M tande w menn, Nwèl se patnè m, ou wè sa m di w la, misye bourbik mwen. M panse nou pa gen tan a pèdi. E m pral lakay la Nwèl, ou konn lakay mwen, ou abitye al lakay mwen chak jou. E misye ap mennen w lakay la. M p ap rete non, m gon bagay m pral tcheke la, misye ap mennen w lakay la kounya. Men pa gen pwoblèm menn. Enben oke, pa gen danje, m ap tann nou mesi. Respè wi. Ya m ap ba w sèvis baz. M ap vini, w a rele m, Nwèl. Yep, yep. Mèsi menn. Ya. Yo, ou wè sa m ap di w la menn. Misye yon nèg ki san pwoblèm avèk moun e misye fò tou papa. Misye genlè oke pou papa. Wi, misye konn travay menn. M renmen travay misye yo menn. Ou konprann? Antouka, pa gen tan a pèdi papa. Ann tou lage. Enben, pa gen pwoblèm. Ya. Se sou stil m wè misye a konsa l ka travay papa. Bon bagay nèt wi. Ann al eseye, ann al eseye papa. Ya, tèt frèt. Kèt menn, dat map tann nèg yo la nèg yo pa vini menn. Nèg misye ekri m yo di yo nan wout m pa janm wè yo menn. Genlè m pral soti menn. Nèg yo di m yo nan wout menn e m gen tè de bagay map jere la menn. Se sa m fè la menn. Banm eseye rele misye m wè si map jwenn li menn. Shit menn. Pa nèg yo non menn. Genlè m pral soti a wi menn. E cheri m pral w silvouplè. Cheri banm di w ti bagay. E jan bagay yo ye la, m fon bann tan la map tann nèg yo la. E yo poko janm vini. E genlè m pral sòti wi paske m gen 2 patnè m, patnè w patnè konn tcheke m la deja. Ok. E misye gen pou tcheke m la. Avèk yon lòt patnè m al fè yon montaj videyo pou yo, genlè m pral sòti pase otomatikman yo vin la di m pou sòti e yo a rele m. Ou an reta non. E depi yo vin la di pou yo tann mwen, ale. Ok. Yon bagay pou di m, sa k pase? Yo wè zanmi w lan, fò w fèt atansyon avè l wi. Ki zanmi? Zanmi w lan t konn vin la. Patnè, patnè m byen avè l la wi. Anpil la. Zanmi w lan t konn vin la. Sa k pase m pa konprann. Nan ki kontèks ou di m sa la? Li pa byen avè w vre paske si li te byen avè w, li pa ta fè sa l fè a. M pa konprann cheri. Ou di m yon bagay la m pa konprann. Sa misye fè la? Paske li vin la, li di l ou pa la. Yon tap li ban m nan dèyè. Li pa zanmi w vre. Si l te zanmi w vre, li pa t ap vin la pou l di madan aktè a gen bèl fòm papa. Li vini li ban m yon tap nan dèyè. Cheri ban m di w, tande. Ban m di w yon bagay. Misye e patnè m, oke? M byen a misye lontan. Misye se big patnè m, misye se yon frè pou mwen. Cheri ou t panse l te patnè w. Tande, tande, tande. M dakò avè w cheri. Lepli souvan nou menm fanm, depi nou wè 2 nèg zanmi, nou toujou komsi nan, komsi vle kreye kolobèt. M wè misye son nèg m byen avè l lontan. Pa fè zanmi konfyans cheri, paske li vin la di madan Evens gen, madan aktè a gen gwo bouda, li banm yon tap pow! Kòm zanmi w lan, li pral vin la, kou l vin, kou l vin la, m ap ba w prèv, m ap ba w prèv la. M ta swete sa. M pa nan manti avè w. Misye yon nèg m tèlman byen avè l. Cheri pa fè zanmi konfyans paske zanmi zanmi e trèt zanmi zanmi ye pa fè zanmi konfyans paske l vin la ban m yon tap nan dèyè m pa. Zanmi m ou di k ba w tap ebyen ok kòm ou di w ap ban m prèv m ap tann prèv la. M ap ba w prèv la. Epi cheri m pa ta swete se ou menm M pa ta swete se ou menm m elimine non. Non cheri e nèg la wap elimine paske se nèg la ki banm yon tap nan dèyè. Misye baw tap nan dèyè. Ah m di marim yon bagay, marim pa kwèm, enben enben map bal prèv la koum antre la. Paske men dil nèg la vin lal manyen dèyèm epil pa kwèm e sa. Bonswa, m ka ede nou? Bonswa, e kot Atis Evens te vini la, silteplè? Nou mèt antre, m ap rele l pou nou. Nou mèt chita. M rele mari m nan telefòn, li di m li trè lwen la a. Sa n ap fè, n ap tann li oswa nou prale? Nou genlè prale wi. Paske si nou ale, nou konn sa w panse. N a retounen ankò menm. Ou panse sa? Nou genlè prale. Paske nou oblije ale paske li poko ap vini paske li ale trè lwen. Wi ok, m panse yon lòt fwa n ap retounen kote l ankò. Wi, yon pwochèn okazyon paske m eseye rele l nan telefòn m pa ka jwenn li. Genlè l pran nan blokis se pa konsa l rete. Ann ale wi. M wè mal pou leve. Non. E, anben, pa gen pwoblèm non, kòman nou byen? Dakò. Dakò. Ou wè mesye sa a? M ap pare tann li. Yo, wè sa m ap di w la menm. Fanm nan gen bagay nan fanm li papa, gen anpil kraze m pa konn sa w wè menm. A palan de ki fanm? Ah, madanm patnè m t ap pale w la. Bon wè Chè, bagay sa m pa renmen avè w papa. Depi m di w depi w byen yon nèg papa, madanm ni fò w toujou fèmen je w sou li menm. Men fò w wè sa m di w la tou. Ou gen je bòdè, ou gen je, ou gen je papa. Nou just kite sa n ale menm. Sa ki pa ka wè nan madanm nèg la baz. M di w sa menm. E pi gwo pwoblèm m gen avè w wi baz. Ale si m wè yon bagay m pa ka di. Non baz, se pa de madanm patnè w baz. Pa pale m bagay konsa menm. M pa renmen n menm menn. Wè lè w fè m bagay sa m pa renmen n menm. M pa kontan baz. Konprann? Ou wè mwen nèg la pa zanmi m e ou k ap fè m rekonèt li, la m gentan santi ke ou pa zanmi misye vre baz. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ret nan ou menm, m ap ret nan mwen. Lè m wè yon bagay, menm si m wè l, l ap ret nan mwen. Monchè, depi e de madanm ou patnè w pa byen pale m de bagay konsa. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ou wè la ou fè m pa jann ale tande men. Ya, pa gen pwoblèm menm. Mèt kondwi papa. Ya. Jodi a la m pral kot atis Evens la, li di m li pa la. E m pati baba. Sa di fanm nan la pou kont li jodi a la. Jodi a fò m met gran may mwen deyò pou m wè si m a jwenn yon rezilta sa m deyò pou m wè si m a jwenn li men paske atis la pa la menm. Fò m tou pran chans mwen. Antouka ban m al gade m wè anvan atis la vini. Yeah. Ou menm ankò? Bonswa. Bonswa. Atis la pa la non? Non, l pa la, l poko vini. Men m ka rantre kote m te vin la wi. M pa kwè non paske mari m pa la. Non, bon, si l pa la. Non, si mari m pa la, pa gen enterè pou rantre vin chita paske l pa la. Non, si l pa la, pa gen pwoblèm. Ah non, bon se soumoun paske mari m pa la. Non, sa pa rele soumoun ou pa. Non, ou pwale epi lè mari m vini, w ap vin kote l. Di w mari m pa la, mari m sòti epi w still chita la toujou. Paske m gen yon okipasyon m pou m al regle. Anpi w ap ret chita la poukont ou m p ap ka fè anyen pou ou paske m trè okipe la. Eh, vin ba l. Se yon pèsekisyon, eh, paske. Non, e pa pèsekisyon. Woy, mari m pa la. M ka lede sa fè sa pral fè a. Li p ap posib. Ah wè sa ou trè bèl wi. Mèsi. Ban mwen ti. Gason, nou gon move abitid nan nou menm. Nou on stil renmen kraze fwaye. Pou bon zanmi mari m konsa, epi w sòti pou kraze relasyon? Non, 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 non. Ou pa ka wè madanm nèg la pou di l gen gwo dèyè, epi pou stil ap satiyèt menm. M panse sa m wè a m oblije di l, m pa bay manti. Ki entansyon? Non, men ou konnen. Mwen di, si m di w ou bèl, ou joli a. M wè je w se nan tout kò m li ye, w ap gade bouda m. Ki entansyon menm? Bon, m oblije gade w pou lè m al dòmi, pou m pa fè. Nou menm, nou menm, nou menm gason nou gen move sistèm. Zanmi pa ka fè nou konfyans. Paske lè yon zanmi fè nou konfyans, se fwaye zanmi an. Sou pwòp zanmi mari m, m di w mari m pa la, w pa still ap gade m. Ki entansyon w genyen? Antouka, m p ap ka ret nan pale anpil la, m pral regle biznis mwen. Non, vin ba l, vin ba l, vin ba l. Pou mwen gon bagay la, sa sa ye la? Ou manyen dèyè m? Kou mari m nan vin la, m ap di w manyen dèyè m. E m ap di w ban m tap la jis kounya bouda m ap fè m mal. Sa manzè panse l ye la menm? Atis la pa menm la menm, ap manyen, l ap fè grimas. Oh wi, m se zanmi mari l. M konnen e zanmi mari l m ye men sa l bezwen rive jiske la menm? A yon vye kraze sèlman m ap chèche nan men moun nan, l ap pran pòz li. Li panse son bagay li ye. Antouka, li mèt e pa jodi, mèt e pa demen, m ap retounen kote l ankò. Ok, men videyo misye, m pral moutre mari m. Kyèt, m bouke la men, se pou pakèt wout la wi, shit. Cheri, Malo. Kyèt, cheri sa k pase menm? Nèg yo pa t vin kote m nan? Wi, mesye a te vin kote, te vin kote w la, m di w pa la. Men chita non men. Pa, men, kyèt men. Sa, ki konbyen nèg ki te vin kote m la? Yo de, e yon sè ki te vin kote w. M kwè mwen di l ou pa la, li still ap grate pla men l. A kyèt, ban m di w, bay sa w ban m tèt fè mal avè yo menm. Ou vire tounen yon sèl pawòl bay. M di w nèg la byen avè m non. Èske w vle m moutre w prèv la? Men prèv la la, men videyo a. Moutre w li? M ap moutre w prèv kote misye t ap. Men prèv la cheri. Men l rive jiske la. Jiske la, men gentan rive anndan kilòt la. Ou wè kounya ou wè wè misye a. An, Nwèl ki fè tout kaka sa. Tout tan m t ap di w sa, ou t ap di w te fè zanmi konfyans twòp, pa fè zanmi konfyans avèk madanm ou. Fuck man! Ok cheri, pa gen pwoblèm. Sa m ta fè a misye, paske misye, non, misye twò sou moun, talè, cheri, gade, premyèman, li fè m konsa, cheri. Mwen videyo yo. Misye twò pa moun, non, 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 non. Paske depi ou pa la, misye toujou vin la, wi. Misye toujou vin la, oh, madanm ou gen bèl bouda, gen bèl bouda. Non, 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 non. Men sa M ap jere sa, nan jere. Ou trèt misye, misye pa moun fè. M ap jere sa. Ok, cheri. Ou mèt rive fò. Dakò, baby. Ya. An sa vle di Nwèl, jan m byen a Nwèl ki fè m kaka sa. Wè lè w byen a yon nèg, wè l pa respekte fwaye w, li sipoze mouri. Ban m rele misye. Yo sa k ap fèt la menn? Tout bagay anfòm menn. Yo ban m di w menn, yo! Tcheke m lakay la kounya la menn. Tcheke m dèyè a, dèyè a la, dèyè a kounya la baz. M bezwen w menn. Enben oke baz, on bagay m ap wè jere mwen la kounya la m ap tann ou. Pa yon cho. Yeah, m ap tann ou. Yeah. Fann mouda misye menn. Sa k ap di menn? Yo, mwen w rele m menn. Mwen m te nan lari a, m tou pase kote w la, m pa konn se yon ijans ou gen. Monchè, e ou gon dezòd ou fè la menn. Si m byen avè w menn, ou pa ka wè nan madanm mwen. Ou pa ka al lakay mwen pou al manyen mouda madanm mwen, pou al frape mouda madanm mwen. Ou twouve sa fè sans menn? Ou panse l fè sans antanke patnè m? Ou panse kòmsi tankou li gen sans w al lakay mwen, w al frape, w al manyen mouda madanm mwen, w al mande madanm mwen fanm brother? Men, sa e madanm ou di w bagay ki di w jan de bagay sa oubyen? Baz. Èske madanm ou di w sa? Baz, tande, Nwèl, m gen prèv brother. M gen prèv. Prèv ki kote menm? Yo. Non papa, m pa t menm sou bò manzè menm. Wè lè w byen avèk yon nèg menn, ou sipoze byen ak chen devan lakay li ok. Ou pa sipoze komsi wè nan madanm nèg la brother. Ou son nèg m te fè w konfyans. Patnè w te byen avè l la, ou te mennen lakay la, li te di m sa wi. Men m pa t panse w te move moun. Ou wè bon baz. Ou pa sipoze viv non baz. Ou sipoze mouri baz. Ou sipoze mouri. Wap janm fè sa ankò. Ou byen avèk yon nèg, ou byen avèk yon nèg menm si se nan madanm ou wè. Wap janm fè sa ankò, ou mouri pou lavi bòy. Mezanmi se konsa istwa sa te arive fini e nou wè Nwèl te arive pèdi lavi l paske l pat respekte madan Evens. Ki toujou nan sou chanèl la ki toujou ap pataje abòne kenbe rèd pa lage nap vin ak pi bèl pwojè pou ou mèsi se te atis.